Hey guys, kòman nou ye? Mwen pote yon bon nouvèl pou nou. Nouvèl mwen gen pou nou jodi an, se ke mwen pral fè yon YouTube channel. Mwen pral baze sou fè manje, kijan pou nou lave cheve nou, ki trètman pou nou met nan cheve nou pou cheve nou pouse. Epi tou, m pral montre nou kòman pou nou kèli cheve nou. M pral montre nou anpil bagay m pral pote pou nou sou chanèl la. Non mwen sou chanèl la, sou YouTube chanèl la, se Natou Dejuste. Ok, mwen pa mete dat a li a non, m just mete yon ti surnom, lè n ap rele Natou, Natou, ok. M pral fè yon vrè, vrè, vrèman bèl chanèl pou nou. Delè m ap fè ansanm avèk mari mwen an, m ap fè ansanm ak mari m. Epi tou, m pral fè pou nou ankò, m pral fè ti vlog, tout bagay sa yo. Lè m ap fè manje, lè m ap fè tout kalite manje, m ap montre nou kòman pou nou itilize sa pou nou met nan manje, lè n ap netwaye vyann. M ap montre nou kòman pou nou fè epis. M ap montre nou yon pakèt lòt, lòt bagay. A ki pwodui pou nou sèvi pou cheve nou pouse. E anplis, m ap toujou fè bèl ti vlog pou nou. M ap mande nou pou nou al abòne avèk chanèl mwen an e m ap pote anpil bagay pou nou. Wè ti makeup sa, yon ti makeup trè senp. Kòman nou fè ti makeup trè senp? M pa konnen si l bon. I don't know. M pa konnen si l bon. Sa se depi maten m fè makeup sa, paske m te al pran breakfast mwen ak mari m nan. Epi kounya la, mwen pral lave rad baby. M di bon, m tou fè videyo a pou nou la. Ok, m pral mete ti videyo sa sou YouTube la. Mwen gentan di nou sou kisa YouTube channel la baze. Se manje, se kòman pou nou fè cheve nou bèl, ki pwodui pou nou sèvi pou nou fè cheve nou vini. Epi tou, anpil lòt bagay. Prank, tout bagay sa w ap nan channel la. Pou nou abòne avèk chanèl YouTube la. Like, comment, comment. Anfen, paske m ap pote bèl, bèl, bèl bagay pou nou, ok? Bye! Pa bliye abòne avèk chanèl mwen an, please. M ap pote anpil bagay pou nou. M pa fè videyo a twò long. M ap kòmanse nan semèn k ap vini. M ap kòmanse lè m ap fè manje, men sa m ap itilize, men tout bagay, men kòman pou nou tranpe vyann, lè n ap netwaye vyann, legim gratine, lasagna, oh, anfen, anpil lòt bagay m ap pote pou nou. Nou p ap regrèt, ok? Nou p ap regrèt. Nou te al abòne m. Nou p ap regrèt, ok? M ap tann nou tout, guys. Pa bliye fè sa. Epi tou, m ap pote anpil lòt bagay pou nou. Ok, m pa sonje, but tanzantan, tanzantan, n ap wè sa m ap fè yo. Ok? Bye! Mwen renmen nou anpil. Love you. Mwah!